Avan m kòmanse m ap di nou, m pa gen foli atis, ni m pa bezwen fè bòz. Yonn nan rezon ki fè m toujou di m pa gen foli atis, se paske m se papa 2 pitit, m ap viv Etazini, si m ta jwenn nenpòt ki djòb pou m kapab fè l. Paske, lè w atis ou pa viv pou tèt ou, ou viv pou fanatik ou. Ou pa ta vle yon fanatik wè ou k ap travay nan yon restoran. Ann pran egzanp m gen yon konpayi cleaning, m ka chwazi m ap clean yon restoran oubyen yon otèl ou whatever sa m ap clean nan, oubyen m ap clean yon bank. Si yon fanatik wè m, m pral panse ak sa l pral di. Li ka pa fanatik mwen paske m pa gen yon estanda. Men yonn nan bagay ki fè m mal Baky, aprè depresyon ke m fin viv, mwen chwazi m pataje yon tèks avèk manadjè w, ki se madanm. Nou fè pil tan nou pa okipe m. Lè m pèsiste, nou reponn mwen. Nou di, se yon bèl tèks. An anglè nou te ekri l. Nou di se yon bèl tèks. Men nan moman an la, Baky okipe. Ou pa kapab itilize tèks mwen. Jodi a, ou soti depresyon, se menm istwa tèks mwen, ou devye l, ou pran kèk bagay ki sanble avèk ou, kèk, epi w ajoute pa w ladan l.